Bonjou, bonswa tout zanmi mwen yo. Jodi a mwen pral fè yon ti sòs pwason. Kòm nou ka wè li, mwen gen yon kaswòl avèk yon ti lwil ladan deja. Mwen pral ouvè dife mwen sou, mwen mete sou 4. Yon fason pou lè mwen mete engredyan yo pou lwil la pa vole toupatou. Pou resèt sa, kòm ou ka wè li, mwen gen zonyon, piman vè, piman wouj, piman bouk avèk yon ti ten a pèsi, epi yon ti kal seleri. Pwason mwen pral itilize jodi an, se makrèl. Kòm ou ka wè, mwen gen 2 pwason nan sa, men sa mwen pral itilize jodi an, se makrèl la, not the snapper. Ok? Lwil mwen yon ti jan cho deja la. Mwen pral mete yon ti zonyon. Alright. Yon ti piman. M ap kite ladan yo pou mwen mete lè sòs lan, lè kòmsi m kòmanse fè sòs la. Mwen mete sa yo avan, se paske m pral mete pwason an sou li yon fason ke pou li pa kraze. Bon, pwason sa li pa kraze fasil non, men mwen toujou fè sa yon fason pou li pa kraze. Ok? Alright, pandan ke y ap fri, en. Kite yo fri yon ti kras anplis. Alright. Alright, kounye a la, nou pral ajoute pwason an. Alright, pwason mwen gentan marine deja. Yon pwochèn videyo, m ap montre nou kòman mwen netwaye e marine pwason mwen. Alright. So, nou mete yo anlè. Alright guys, kounye a pandan nou kite, n ap kite pwason nou, m pral chache yon bagay pou mwen kouvri li, pou steam nan ka kòmsi fè pwason an yon ti jan kwit pi vit. Alright, cover our fish. Lè nou ap fè manje, always clean on the go. Like, pa kite se lè, ou konnen, dife isi, se dife ki cho, yon ti moman lwil vole toupatou. So, asire nou ke nou siye kwizin nou pou li rete pwòp. Sa w ap gade la, se yon ti yanm. So, m ap fè bannann yanm avèk pwason, avèk sòs pwason. So, se yanm mwen k ap bouyi la. Kòm w ap gade li la, yanm nan, m gentan kale li, m lave l avèk sitwon. E lè w ap bouyi yanm ou, toujou asire w ke w mete yon ti sitwon ladan, paske si w pa fè sa, Ekskize mwen, m pa t byen ranje kamera ladan. Si w pa fè sa, yanm nan ap, lè yanm nan fin kwit, l ap tou nwa. So, toujou asire w mete yon ti sitwon nan yanm nan. Yon pwochèn videyo, m ka montre w kòman m pwosès yanm nan e tou sa. Alright? Rete branche. Nou pral tounen back sou pwason an. Nou pral tcheke pwason an. Paske fò nou vire li, pou nou vire l sou lòt bò a. Alright? Alright. Santi trè bon. Santi bon anpil, wi, guys. Alright. Alright, so we're gonna cover it again. Pou lòt bò a ka kwit. M moute dife nan ti kras pi piti. M pral mete yon ti dlo cho pou m ka vide nan pwason an, paske m pa renmen lè m ap mete dlo frèt nan manje mwen. So, m ap mete yon ti dlo pou m ka chofe li, pou m mete. Alright, so kounya nou pral ouvè dife a anba dlo a, l ap gentan cho. L ap cho, l ap cho byen vit. N ap tcheke pwason nou toujou. Oh my boy in the back, he's on YouTube. So, alright. It's looking really good, guys, and smells delicious. Alright. E pwason sa pa pran anpil, li pa pran anpil tan pou l kwit. Se yon pwason ki vrèman fen. So, fò yon pwason, fò nou gade l de prè. Ok? Alright, clean as you go, guys. Clean as you go. Si se pa sa, w ap pran pakèt travay pou fè lè w fini, lè w fin fè manje a. Ou konnen, depi vant moun plen, depi vant ou plen, ou pa sou clean ankò. So, it's good to clean as you go, okay, guys? Alright. Alright, n ap dekouvri pwason an paske nou pral lage yon ti epis ladan l toujou. Paske epis la anpil, nou pa vle kite l pou sèlman lòt pwason an. Ok? Pwason sa, se ti pwason m renmen anpil, si w konn kwit li. Alò, si w pa konn kwit li, w ap, paske fò ou prepare li, m ka di overnight pou sèl ak sitwon ka byen antre ladan, paske se pa yon pwason ki fasil non. Alright, guys. Ok. N ap tann dlo a pou nou ajoute dlo ladan pou nou fè sòs nou. Sòs la gentan prèske bon la. Li pa pran anpil tan pou li. pou li bon. Kòm nou di nou, m di nou deja, pwason sa se yon pwason ki fen. Li pa pran anpil tan pou l kwit. Ok, guys? Alright. Ok. So, kounya la, m pral mete te a pèsi an. Alright. M pral mete de piman bouk yo. Epi m ap lage ti seleri m nan ladan. Sa se dlo a cho kounya, hein. Alright, kounya la, nou pral mete ti dlo pou nou fè sòs nou. Ok? Alright. Here we go. Sa sifi. Ok. Kounya la, m pral ajoute yon ti bè. Mwen manje bè Ti Malis. Pou yon rezon, yon lòt, m pa ka manje lòt bè, se sèlman bè sa mwen itilize lè m ap fè manje. Se pa bon m di lòt bè yo pa bon non, men Ti Malis se number one pou mwen menm. So, kite pwason nou bouyi, konprann? Alright guys, smells really good. Santi bon anpil. Toujou di yon moun, manje se epis, manje kòmanse nan epis. Depi epis ou bon, ou mèt di manje ou bon. Paske fondasyon manje a se epis. Ok? So, n ap kite pwason nou bouyi. Alright. Kite pwason nou bouyi. Oh, I'm making a mess, guys. Alright. Sòs la poko bon, men l gentan make bon. Ala bèl bagay, hein. C'est la cuisine haïtienne. Alright. Mwen menm sa mwen konn fè pou mwen monte plis chalè, kòmsi pou pwason an ka kwit. Nan lang mwen sa yo di, like, to make sure the fish is, like, the steam comes up more. So I cover it a little bit, but m p ap kite l chita sou li. M ap pral wetire l aprè, paske fò m goute sòs la, fò m wè sa l manke, si l manke yon ti sèl, fò m mete l e tou sa, ok? Alright. That's perfect. Alright, kounya la m pral fè yon ti goute li. M brase bè la avan, m ap fè yon ti goute li pou m wè sa l manke. Apre sa, si pou m ajoute yon bagay, pou m ajoute yon bagay. Alright, guys? Sèlman sa mwen wè l manke, li manke yon ti, m pral mete yon ti pwav. E apre sa, mwen pral ajoute yon ti chicken flavor bouillon. I'm gonna add a little bit of it. But other than that, that's it. Perfect. Apre sa, nou pa bezwen mete anyen ankò, li gen bon gou, ou konprann? Nou pa bezwen ajoute rien d'autre. Si nou vle, nou ka fè li avèk pat tomat. Gen moun se ragou yo manje, tel que moi. Ou ka fè l avèk pat tomat e ou ka fè li avèk ragou tou. Men mwen te deside fè li sòs blan, comme on dit en français, poisson gros sel. Yeah. So, li prèske bon, kòm nou ka wè li. Prèske, prèske bon. Bon, se moman sa pou nou ajoute ti rès piman yo. Konprann? Lè nou prèske fini, n ap ajoute zonyon an. Alò, lè nou fini, alò. Ok. Alright, so jan mwen di nou, guys, pwason sa rele makrèl. Bon, si m pa di byen, n a eskize mwen. Konnen. Le plus souvent, lè nou, m kwè le plus souvent pwason sa se li, se avè l yo fè somon. Right? Ok. Alright, nou pral rense kiyè nou te goute a pou nou ka regoute ankò. M pral regoute sòs la ankò pou m wè si li, m panse li bon, li pa manke anyen ankò. Yep, perfect. M p ap ajoute sèl anyen ankò. M ap jis kite l fè yon ti bouyi toujou. Alright, ti piman, gen bon ti asid, ti piman li byen bon ladan. Alright, so n ap kite l bouyi yon ti jan plis pou li ka redwi un peu. Pwason an gentan kwit. Paske pwason sa pa pran tan pou l kwit. So pwason an gentan kwit. An nou tcheke sou yanm nan. Alright. L ap bouyi la, it's looking good. It's looking delicious, guys. Alright. Sonje mwen di nou guys, li trè enpòtan lè w ap bouyi yanm pou prije yon ti sitwon ladan. Si se pa sa, lè yanm ou fin kwit, l ap vin tou nwè, tou nwè. Ok guys, so sekrè nan bouyi yanm se mete sitwon oubyen yon ti ji zorèy si ou pa gen sitwon. Se la menm choz. L ap fè menm reyaksyon an. Ok? Men si ou pa fè sa, yanm ou ap tounen tou nwè. Ok guys? Sòs pwason an. M ap desann dife nou yon ti kras. Alright. Pou li pa pwodui twòp. Ok, bon, m avanse kamera pou nou ka wè li byen. Alright. It's beautiful. Look at that. Gorgeous. Mete ten an, pèsi an anlè pou ten an pa twò kraze. Pou ten an pa kraze nan sòs la. Alright. Perfect. Kounye a la nou pral fèmen dife an, se moman ke pou nou ajoute rès zonyon an. Nou pa bezwen goute l ankò paske li gentan bon, li pa bezwen anyen ankò. So nou fèmen dife an epi nou pral ajoute rès zonyon an. Ok, n ap ajoute rès zonyon an, n ap mete l. Ou ka mete plis si ou vle, ou ka mete plis zonyon si ou vle, men mwen jije ke sa bon. Mwen jije ke sa bon, ka sa sifi. Ok. Alright. Lè yanm nan fin kwit, I will show you guys the final work. So, it is now ready. N ap tann yanm nou k ap bouyi toujou. Alright, let me get a clean towel. Yanm nou prèske bon. Pou mwen tcheke yanm nan, pou mwen asire mwen ke l kwit, mwen toujou pran yon fouchèt pou mwen pike li, pou mwen wè si yanm nan bon. Li poko bon, li yon ti jan di toujou. Alors, on va l'attendre. Voilà. So, when everything is ready, m ap montre nou the final product. Alright, guys. Well, se sa sèlman mwen te gen pou nou jodi a, yon ti sòs pwason. Mèsi pou tout moun ki gade videyo a. Si ou poko abòne, fè sure ke ou fè sa, epi share li avèk zanmi ou. Konsa nou va gen plis lòt videyo. Bye! Right about now, if you are on a dance floor or.